Ya, kòm nou ka wè l, koudmen la pa ase difisil ke sa non. M penyen l mennen sa nou ya e sa m gen, m pa gen anpil cheve. E lè m fin lave yo, m pa rete anyen. E paske m te penyen yo yon jan sere yo detire. Si nou vle tou ka nou ka met ti fil nan aswè, lè n leve pou n ka jwenn yon ti jan pay. Pou n ka met cheve m pral mete a byen fasil. Byen fasil la, n ap jwenn tout bagay byen, men dèyè a, lè konsa dèyè a pa fin legal non, m just pase dwèt mwen pou m santi tras la, wè. M pase dwèt mwen pou m santi tras la. M annik, m pral pran ti elastik la, elastik nwa yo, adan m pou m ranje l, m mete ladan l, m kenbe sa toujou. Fè yon premye ti boulòt. Apre sa la, m pral trase pou m fè devan. Bò sa m pral voye cheve a, m pa janm voye l bò sa. So, jodi a m deside voye l bò sa. Sèl ti pati sa m bezwen bèl paske pati sa k pral parèt paske lòt bò a vrèman vre l pral bouche avèk yon lòt cheve. E, jan m wè tras sa pati la, m pa wè l fin bon non. Ban m gade, ah, ah! M depoze, m pa lan jwèt. E plante m vin plante plon. M gentan la, m ap met twazyèm, m pral met twazyèm plon an la. Sa byen alèz, pa wè jan m gentan alèz, m annik trase twa ti bagay la. M byen fè l. Yon lòt ti elastik la m met la. Kounye a la, m retire sa. E sa m deside fè anvan. M penyen l, m penyen l. Men, peny lan pa yon peny ki gen ti dan frè m ki pral fè m rele anmwe. Gwo dan m annik penyen l. Penyen l. M pa t gen jèl kounye a e ka kouzin m an m te m al vòlè yon ti bagay. Nenpòt sa w vle ou ka mete l ladan l. Ou konn kisa k pi bon jèl, kwè m kwè m oubyen ou pa kwè m? Jèl avèk, I mean, pomad avèk dlo. Pran pomad la, mete yon ti dlo ladan l. Woule l, pase l bò tèt ou. Ou konn sa m vle di w la? M pase sa. Sa yon jèl blanch m wè l genyen, m annik mete l nan tèt mwen. Sa k fè m pa prete yon plan, m met twòp bagay ladan yo. Men, m mete l konsa la, flip, flip, flip. Men, m mete l konsa la, m ap penyen l. M penyen l la, men, bwòs la. E bwòs la k fè travay la. M bwose l. M bwose l, m bwose l, m bwose l. Apre sa, m pral mete lòt ti. M mete de elastik kounya. Pou si youn kase, lòt la pa deside rete, paske yo toujou nan goumen. Si youn pa deside, si youn mouri, lòt la ka pran pou li. Ou konprann? Mwen mete l la, m vire l. Men sa m rete a. Men cheve a. Men sa m rete a. M trese l. M pa janm trese non. M vire l. M vire l. M konsa wi. M kite l la. Apre sa, m pral fè lòt tou sa k sou kote la. Yes. Penyen yo la. Oh, oh. Pa penyen l ap bat mwen. Yes. Way, way. Yes, yes. Men, son ti bagay toujou la. Vini la, vini, monte yo. Bwose l monte. Men. M bwose l monte, m pran de la. Ah, m fè makak konsa. M pran de ti elastik ankò, m pral depoze. Flip, flip. Wap. Wap. Men, oh, apa sa m ba son twazyèm tonad. Sa parèt pi gou ke lòt la, wi. M pa konn sa k fè sa. Genlè manje plis. Yeah, wè la, on nik fin vire ti bòlòt sa la, montre l. Yeah, men, mezanmi. M sanble a le petit chaperon rouge. Non, le petit chaperon bleu. Yeah, m voye l bò sa la. Yes. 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 Design. Yo rele sa yo design. Prou, prap. ba w. Ou wè m vin fè sa la, e bòs tèt la k pral jere m. Oh, oh, oh. Jan m fin bwose sa la, gon kote k pral fè ti bòbòt. L pral fè ti bòbòt la, l pral monte. Ban m wè, ban m wè. M pral de ankò. M pral mare lòy la, m mare. M klipse l. M mete l, oh, gon ti kote la k pa byen fèt, m pral defèt sa, wi. M gentan wè gon ti kote k pa byen fèt, m gentan wè gon ti kote ki monte. Raw, m retire l cheri. Bon, m di w, mwen menm yo di w wi. M ap eseye pa kase l, te kon elastik sa wi. M ap eseye pa kase l pou m wè, ban m wè, ban m wè. Si m kapab. Waw, bach. Kè w. Wap. Woy, m antre sa menm jan ankò. Hey! Hey! Bagay la mare nan men mwen, paw. E peny lan la k pral jere mwen, m retire ti cheve k kole ladan yo. Mizè m ap fè cheve pase, bay si l te gen bouch pou l rele polis mwen wi. Sa n wè la yo pa menm cheve sa yo n wè m gen la. Mizè m ap fè yo pase. Men m pa kache di nou, m toujou chèche yon jan m penyen bèl avèk. Ou konn sa m vle di w la? M toujou chèche yon jan m penyen bèl avèk sa w wè m gen la. Ou gen cheve long se Bondye, mèsi Bondye pou ou. Men mwen m gen cheve long lè m vle, m gen cheve kout lè m vle. Sèl koupe m poko koupe yo nèt, m voye m bòl nèt. Men apre sa, depi lide m di m la m met ti sizo m pou kò m, m ba yo fòm m vle. Menm ke apre fòm yo dèfwa m konn pa ka penyen. Kounye a m klè, kounye a plato tèt la parèt byen plat e kwa m te bezwen. Men m trese sa. Ou pa wè sa devan pi parèt pi long. E la m te repase plis. On fè m al met nan cheve m ki kraze cheve m konsa. M tou ban nou konsa. Nou menm ki gen cheve natirèl, pa al pase cheve nou tande. Si nou bezwen fè bon atcho, pa pase cheve nou. Sinon, oh oh, pè oh pè. Way! Gad jan m sanble ak Kirikou. Oh, waw! Bon, m pran cheve yo. Cheve yo se menm cheve rèd yo ye. Sa e cheve rèd yo ka Ayiti. Nenpòt kote cheve a ye a. M pran l, m koupe l, m fè l fè de. Paske l ap twò long. Ou pa konprann? M fè l fè de. M fè l fè de, kounye a m ap annik pran yon ti elastik m met ladan yo. Oh. Lè m mete l nan sa, m wè l pa ka rete. M al pran yon ti elastik, m mete ladan. M mare elastik la. Nou sonje jan n konn fè elastik yo Ayiti? Jan n konn fè elastik yo Ayiti a, kòmsi lè n konn ap jwe elastik, nou mare yo youn nan lòt. M annik antre ti elastik yo youn nan lòt, m mare l nan tèt cheve a. Apre sa, m mete cheve yon kote ou trese l. Nenpòt jan ou ka trese cheve a, li bon. Depi w at least, fò w trese cheve a. Chèche yon jan w trese cheve a. Twa dwèt. Chèche yon jan. Gade tras tèt la, mesye. Pa tout konbit, non. M trese a. A ti seryez m pa seryez, mesye. Genlè si m pa t gen cheve, lè si se konsa pou m te penyen pou tout lavi m, genlè m t ap ret nan men paran m wi, daprè sa m ap gad la, m pa konn si sa je m ban mwen e li l ban nou. Daprè sa m ap gad la, si e konsa pou m te rete pou tout lavi m, m t ap ret nan men paran m. Oh! E pa ti tèt non. M sezi, m wè m wont. M genlè p ap lage videyo ankò, m wont wi. M wont. Oh, gade ti nen m. M konnen nou pral pale nen m pwenti, m konn sa. M gen bèl ti nen. E kot manman m pran? Manman m gen nen Efezyen, papa m gen nen Apokalips. Se kot papa m pran? M pa pran kot manman m vre. Manman m ki gen bèl ti nen. Chak moun sa yo gen nen pa yo. E kote yo m pran? Oh Jezi, men nou wè m fin fè très la, la m retire l. Wè. M fin fè très la, m mete l la. Wè jan m fè l la? A elastik la. Wè elastik la m te mare ladan an? M mete l ladan l. M fin gad si l bon, apre sa m annik mete elastik la anlè l. M annik pran cheve a, m mete l anlè kounya. Wè jan m annik kole cheve a sou li? Mwen m bezwen mete anpil epeng. Al chèche epeng. Epeng nan chanm kouzin mwen toujou. Wè si l wè videyo sa la, m bannann, m pap menm ka met pye lakay li ankò. Li chanpyon nan pès. Men ni, m al dèyè pake a. M mete youn. Dabitid m mete twa, youn la, youn devan, youn dèyè. Men non, men m konn met youn pa anba tou wi. Nou wè la. M met youn la. Men ni, wè sa la, m wè de epeng nan gentan bon wi. M gentan anlè la, m gentan anlè wi. Wè. M gentan ap chèche fè stil avè yo. Mwen menm sa. M al pran lòt bout cheve a pou m ka montre n kòman pou n fè sa. Ou pran. Ou pran li. Ou mete elastik la, jan m di nou an, nou mete elastik la. Ou mete l la, ou trese l. Lè n ap trese l la, pa trese cheve a sere. Trese l pou l on jan gonfle. Konprann mwen? Men vwala, men antre l byen vag. Fè cheve a pou l parèt gonfle. Pa trese cheve a pou l parèt, fè l parèt like on jan natural. Natirèl. Ok, fransè m pale kounye a. Fè ke pour les cheveux apparaissent un petit peu grossir. Ouh, m tèlman pale fransè mwen, m pa konn sa pou m fè nan lavi m. Paske ou konnen fransè te premye lang mwen. Fransè ki te premye lang mwen, wi. Kreyòl jis twazyèm. Fransè premye, anglè dezyèm, kreyòl twazyèm. Ou wè kreyòl la, m pa ka pale l byen. Ban m fè yon ti pale fransè nan mitan videyo a. Tu prends le cheveu et tu le déposes bio. Tu comprends? Tu le déposes et tu rentres le pince, tu rentres le premier frau, tu rentres le deuxième bao. C'est toujours le premier que tu rentres. Tu rentres le deuxième dans le back. Tu rentres la troisième dans le devant. Si tu veux. Yeah. Se si tu veux pou mete l wi. Kounye a la ou ka mete youn. Oh, e fransè m ap pale vre. Si que tu peux le mettre en deux bas. Tu comprends? En dessous du cheveu, si tu veux, tu vois. Je t'avais oublié, oh là-bas, je mets l'autre dans l'autre, au-dessus de la cheveux. Yes, maintenant, le cheveu fait de défaut, je fixe le cheveu. Bon, m kontinye an kreyòl. Paske m pa vle gaspiye le fransè. Ane m gentan fin ranje de a la, nou wè jan l parèt natirèl. Si w vle w ka wè, jan w ka annik vire l la wè. Vle di jwèt nan men w, fè sa w vle, w gaye. Ou gaye. Lè n fin montre n kout peny lan la, n pral gaye nan. Ou fè ti foto ban mwen voye sou Instagram mwen pou m ka wè si m byen fè yo. Yes, pou m wè pwodui m yo ap mache. Tu comprends? Kounye a m rete devan sèlman pou m fè. Nou rete devan sèlman pou nou fè. Devan fò l on ti jan long, parèt pi long. Kounye a la. Mwen mete l. Mwen fè dènye a. Men ni sa e de. Waw! Èske nou wè travay ki fèt la? On moman. Annik fin fè l tache l sou li met ti epeng yo anlè, devan, anba. Konn sa m di w lan? Wè, on sèl la gentan bon. On sèl la gentan bon. On sèl la bon. Men li. Men li. Ok. Oh. santi m fanm wi. Ala byen bèl la, wè la. Men dèfwa m pa renmen kite pwent li yo lage, m just pran ti pwent sa yo, m vire yo ansanm, wè. M vire yo ansanm, m vire yo, m vire yo, m kite yo. E konsa m fè yo. Men se ti videyo sa m te fè jodi a pou montre nou kòman m ka fè 3 ti boulèt nan tèt nou. Nou menm ki pral lekòl, nou ka mete riban ladan yo byen bèl la, ankenn direktè p ap ban nou pwoblèm. Yo parèt natirèl. Men sèlman y ap di yo pa t panse cheve n te konsa. M ale, men konsa videyo a fini, tande mwen m ret la m ap pale toujou. M ale, m renmen nou anpil. Ban m like, voye moun vin gade pou m ka fè ti videyo sa pou nou. Chak semèn pou m ban nou yon kout peny diferan. M renmen nou anpil. Se Maya Ferry. Al follow m sou Instagram, al sou Facebook, Snapchat, tout kote se Maya Ferry. M renmen nou anpil. Yon moun ki poko konn poukisa m bay tèt mwen non sa, ale sou paj mwen w ap wè tout bagay. M renmen nou anpil. Mwa, bye.